Lavi s on bwat sekrè ki ranpli ak sipriz. Ou te mèt se le pa pou abouti konnen sa demen ap pote, sa s on fo verite. Chak jou kan ou leve, fò w di Bondye mèsi. Paske yon jounen pa janm fini pase san w pa tande anmwe. Pran bon pwochen kale, pèsonn pa konn kote, s on dezyèm verite. Antann nou. Yes. Sa k ap fèt, mesye? Nou live la. Jodi a, nou gen yon special guest avèk nou. And nou gen yon sitiyasyon espesyal k ap devlope la tou, antre Ayisyen ki ap eseye rive bò isi an. And bagay yo konplike, yo voye anpil moun retounen, yo maltrete yo tou. Nou wè imaj yo. Sa fè Ayisyen mal anpil, man. Sa prezan, men. E bagay yo konplike. I don't know, man. Anpil fwa ou oblije mande tèt ou, poukisa, man, se Ayisyen toutan, man? Nou toujou gon bagay ki ap rive nou, man. I don't know. Nou gen piti avèk nou la jodi an, ki s on frè and ki enterese tou avèk sa k ap pase Texas, a moun ki retounen Ayiti yo. Jodi a la, nou pral fè yon ti pale, man. Almando, sa k ap fèt? Nèg la, ou konnen. N ap gad bagay yo menm jan, menm jan m ap gad bagay yo la, men, nan moman. Yo fè nou mal, moun ap poze n kesyon, sa n ka fè, sa ou ka fè, men menm nou menm tou, nou parèt enpwisan devan sa k ap fèt la, nou pa wè sa pou n ta fè, men bagay yo tris. Yeah. Sa di nou la, n ap priye Bondye, n ap priye Bondye, nou konn priye. Yeah, ba yo. Se sa k ap fèt, premyè fwa ou vini nan emisyon an, and Monchè. Mwen regrèt se pou sa n ap vin pale jodi an, men se sitiyasyon difisil sa. Non, ou konnen, nou tout se Ayisyen, nou oblije. Quand il s'agit de Ayisyen, nou tout konsène, ou konprann sa m di w la. Sa k ap pase an, kit ou se Ayisyen k ap viv isit Chili, nan kèlkeswa peyi an, ou gon bagay pou wè ak sa, ou gon bagay pou di, ou konprann? Bagay la konplike, man. Li just terib, ou konprann? So, mesye, nou wè imaj yo. And si n pa gon fanmi, nou gon zanmi ki gon fanmi ki, m ta ka di, gen yon moun ki nan sitiyasyon an, swa l Texas, swa l retounen Ayiti, swa, m ta ka di yo rantre bò isi an. And bagay la terib. Premyèman, nou gade imaj yo kòmsi kote, like, de militè, jan m ta ka di an la, ap kouri dèyè moun yo sou cheval, men ap lanse Se sa ki pi di, paske lè w ap gade sa, e kòmsi li fè w reviv esklavaj ankò, ou konprann? Lè w ap gade kòmsi avèk whip yo, lè nèg yo ap kale Ayisyen k ap eseye antre yo, se ke nèg yo pa menm fè okenn krim, yo pa menm komèt anyen, epi pou wè y ap rale frèt, y ap kale yo, y ap tape yo, e sou cheval, si n konn ap gade kèlke movie tankou Roots, ou wè se menm reyalite an, menm bagay lan, menm w ap wè, w ap gade, e antanke Ayisyen, si w gen san, si w gen san ayisyen, sa ap fè w mal kanmenm. Yeah, man, bagay la just, it just terib, man. M gade imaj yo, man. M gen moun ke m konnen ki gen moun ki nan sitiyasyon, alò m pa konnen si m ta ka di w yo nan sitiyasyon kòmsi yo te ba yo kou, ou di mwens yo te lanse yo an, men m pa wè yo nan foto tou. M pa gen de moun ki di m yo, moun sa k nan foto sa se moun li. Men sepandan nou, li trè tris, li fè mal, konprann? So, m wè de imaj tou, moun yo voye retounen Ayiti yo menm, moun yo, sitiyasyon an trè kritik, moun yo, m ta ka di w, ap plenyen anpil, so moun yo ap di w ke li depanse tout sa l te genyen, men gen de moun ki kite Ayiti trè lontan, and jodi a la pou y ap retounen nan sitiyasyon sa, li just konplike, man. Just fò w pa ta gen kè pou w pa ta konprann. Men si w swiv byen, Etazini ap kouri dèyè 9 a 10 mil Ayisyen, tandiske pa twò lontan yo aksepte 37 a 30, 35 a 37 mil Afganistan. Epi nou menm, nou gen pwoblèm politik lakay nou, yo fèk tire yon prezidan, epi n fèk gen yon tranbleman de tè, avèk 7 pwen konbyen ki pase, Ayiti poko menm rekouvri, e l te gentan gen pwoblèm politik deja, prezidan nou fèt asasinen anba. Ou konprann? Sa vle di yo ta sipoze, e nou la nou anba pye yo, ou konprann? Si Ayiti eta sa, e Etazini se youn nan konplis yo. Grand puissance yo like tankou Canada, la France, e ou konprann avèk tant d'autres ankò, yo se youn. Paske apre yon tranbleman de tè, yon prezidan asasine, epi tant d'autres ankò plen zam, politik an Ayiti deja pa bon, peyi an pa bon, pa ofri anyen. Fò yo te espere ke nou t ap chèche lavi e se yon bann inosan, se yon bann moun k ap chèche viv. Ou konprann sa m di w lan? K ap chèche pen pou yo mete nan bouch pitit yo. W ap gade de seri de moun avèk timoun 1 an, 2 zan, kèlke mwa, epi k ap travèse dlo, ki travèse de Chili, 6 peyi, 7 peyi, pou rive bò isit lan, sa trè di. Ou konprann? M tande se nenpòt prèske like 11 peyi men moun yo. Wi, ke sa depan de kote moun nan sòti an. Ou konprann? Sa depan, si l sòti Brezil, fò l pase pa Bolivi, fò l pran Ekwatè, Ekwatè, tant d'autres ankò, ou konprann? Costa Rica, Panama, Nicaragua, Honduras. Yeah, moun nan ba tout Amerik, tout Amerik, Amerik du Sud, pou Amerik du Sud rive Amerik Santral, pou rive Amerik du Nord. Yeah, man. Yeah, men bagay sa li tris sèt, men m konprann ka Afganistan, m konprann ka pa Ayiti an, men sa k fè yon ti jan mal, paske de ka sa yo de ka diferan. Ka pa Ayiti an, se paske Etazini toujou ap di ke li se zanmi Ayisyen, e jiska prezan nou pa fè anyen, nou pa bezwen antre nan kontèks sa, men jiska prezan la, kòmsi, menm yon bò tou eseye, fò eseye konprann tou de pati a ye. W ap eseye antre sou teritwa moun nan ilegal, fò ou pwoteje teritwa la, men jan bagay ap fèt la, e pa konsa ta sipoze fèt, men yo di m sa k fè bagay la vin fèt konsa, se paske te gen dènyèman la, yo te bloke pi fò moun yo Tapachula, bòdè ki ant Meksik e Gwatemala. Moun yo fè prèske nenpòt 2 mwa la ap tann pou yo ba yon pwotokòl. Pwotokòl la se yon papye yo ba yo pou yo ka sikile nan peyi a. Yo genlè fin ba moun yo pwotokòl la, yo te kenbe moun yo. Yo lage moun yo an mas, yon sèl kou, tout moun file monte, tout moun al sou fwontyè El Paso an. Kounye a yo vin gen twòp moun pou yo jere. Yo te konn kite moun yo pase la. Men moun yo vin twò mas sou yo la nan moman vin kounye a vin. Non, pwoblèm nan, ou ka toujou pwoteje teritwa peyi w, ou konprann sa m di w, men bat moun yo avèk frèt lan, e tankou sou cheval lan, li fè w wè egzakteman avèk Li absurd. Paske, m byen kwè, sa fè anpil medya pale, epi m byen kwè, menm responsab Homeland Security a te pale sou sa, menm sekretè, e kòmsi dam ki konn pale pou prezidan an te jis pale sou sa, yo di pral fè mennen plis enfòmasyon pou konn de ki lakèl, de ki prevyen, men ou konnen, n ap pase mizè lontan. Depi 1804, nou toujou nan, nou toujou gon istwa, se pa pou byen e pou mal. Men bon, m pa konnen men, chak moun ou rankontre ki pa ayisyen men, sa k ta enterese, ki ta konnen kòman, m ta ka di w, ki konnen istwa Ayiti, ki renmen Ayisyen, ap di w men, poukisa toutan se Ayisyen, poukisa toujou gon bagay mal ki ap rive Ayisyen men? Ou konprann? Imajine w, ok, nou gon sitiyasyon ensekirite ki pa janm ka rezoud. Sa nou pa bay pèsonn moun responsab, se dirijan nou yo. Pandan w nan ensekirite a, swa w gen yon siklòn, swa w gen yon tranbleman de tè, swa prezidan an mouri, swa kidnapin nan ap kontinye. Men kounye a la w tande men, imajine w jan y ap chase moun yo. E kòmsi mwen m pa inyore ke yo te ka di yo swa pa vin la oubyen pa vin la, non Ayisyen pa tande tou. Ou wè sa m di w lan? Wi. Men sa pa anpeche ke se konsa pou w fè l. E m gen enpresyon yo pa t imajine ke imaj sa yo t ap sòti. Non, imedyatman ke ou frape, ou mande, yo pa ba ou frape, yo pa ouvri pou ou, fè m konfyans. W ap pase pa lafòs. Malgre ke m pa dakò jan yo boure an, jan yo parèt pa anpil lan, an gran kantite, lè w parèt a 10 000, 15 000, yon sèl kou, men tout moun vle rive, tout moun ta renmen rive. Ou konprann sa m di w lan? Tout moun ta renmen rive. Yo pa koz okenn krim at least ou ka pwoteje yo, ou ka di yo w ap voye yo tounen oubyen w ap fè kèlkeswa sa w ap fè avè yo an, men ba yo swen. Si yo vini, yo sot mache tout mache sa yo grangou, ou pa menm ba yo manje, ou pa pran swen yo, kite yo anba yon pon, gen dlo, gen lapli, ou konprann sa m di w la? Tandiske w se grand pwisans, ou se premye peyi nan mond lan. Ou konprann? At least pa kite yo rive sou bòdè w lan menm, pa kite yo rive kote ke pou sou bòdè Etazini an, kanpe yo yon kote, mete yo la an detansyon, pran swen, Panama, fè depi Guatemala. Ou konprann sa m di w la? Eseye tande yo, eseye konn pwoblèm nan. E yo konn pwoblèm nan deja. Yeah, bagay la konplike, mesye. Konbyen mwa nou gen depi earthquake la pase? 2 mwa, prezidan asasine, konbyen tan l genyen? Men se pa janm gen stabilite politik an Ayiti. Ou konprann? Bon, mesye, nou gon reyalite kounye a la, gen anpil Ayisyen ki gentan retounen. Gen ki nan de sitiyasyon difisil. M wè de imaj kote nèg yo trè vyolan. Gen de nèg k ap pale men, nèg ap kriye. Gen de nèg yo di yè, yo di nèg yo bat yon pilòt. Yo di tou ke. Tout sa fristrasyon. Egzakteman. Yo di konsa ke li, I don't know man. Ou vin pa konn sa pou w di. Ou pa konn tout sa posib ke, bay imajine w, nèg la fin fè tout wout sa, men nèg la toujou, li pa, jiska prezan gen pi fò nèg yo voye tounen, pi fò moun yo voye tounen, yo pa nan bon sans yo la nan moman. E pa nan bon sans, yo sou le chòk. Tout moun yo depòte kounye a, tout moun ki Ayiti yo, tout moun ki nan wout lan, moun sa yo ap pran yon nonb de tan pou sans yo vini, paske anvi rive a avèk e fò nou menm tou ki la deja fò n edike moun yo ki lè yo vini e pa kòmsi se paradi, ou konprann sa m di w lan, pa rapò ke lè moun nan vini fòk li pran men l, fòk li travay, fòk li reyalize sa l bezwen an, ou konprann sa m di w lan, men moun ki vini yo fòk yo pale a moun yo, fò yo di yo jan wout lan di, anpil moun yo vyole yo nan wout lan tou, lè yo fin vyole w, lè yo fin vyole w, yo depòte w met sou li ankò mezanmi, plis ou depanse tout kòb ou te genyen. Sikolojikman ou pa opwen menm. Genyen yo vyole timoun pitit moun yo devan yo prezans yo. Nèg yo kounye la sa yo fè, yo vyole, yo gen zam nan men yo, yo gen tout bagay nan men yo. Depi se timoun nan ki gen 13 an, ki gen laj 13, 14, 15 an, yo pa vle pran granmoun yo ankò, se timoun sa yo mesye yo vyole anba wout lan. Anba raje a. Epi tou mesye bagay yo tris man. Ou vin prèske pa wè kisa pou w di yon moun ki retounen anba sa. M panse, nou t ap di sa talè a la off micro, and gen de moun ki retounen Ayiti ki pral. E kòmsi w voye moun nan nan lanfè a ankò. Gen de moun kareman ki pa gen kè pou l soufri ankò. Kòm li fè anpil efò pou l rive. And an Ayiti nou gon yon pwoblèm, se moun ki ap fè banditism yo ke nou bay plis valè, gen de ladan yo ki pral antre nan bandi, ki pral fè kidnapin nòmalman la. M pa konn si w konprann. Nèg la gentan, li viv tout bagay yo deja and then li wè nou n ap gade yo kòmsi m ta di w moun ki prens yo an Ayiti, se de moun k ap fè kidnapin, se de moun ki m ta ka di w k ap fè tout sa k pa bon yo, and then se yo menm nou bay plis valè, se yo k chèf, se yo k di sa yo di se sa. Bon jan chèf, paske yo menm yo gen kò, yo gen kenpòt santèn milye de moun k ap ret tann yo pou yo ba yo zam. Tankou bagay bandi an, kounye la li vin plis ke polis paske gen de moun k ap fè toutè, gen de moun k ap fè de seri de wòl, k ap jwe de seri de wòl nan kò bandi an. Li pa ka tann pou yon bandi tonbe oubyen pou yo pou yon bandi ale oubyen pou gen yon zam ki vini pou yo ka mete manch long nan men yo. Sa k gen manchèt yo, yo bezwen zam. Sa k ap fè toutè yo bezwen manchèt. Se yon gwo, gwo enstitisyon afè bandi an ye an Ayiti kounye a. So. Tankou jan m t ap di w la, m ta di w pa etone pou wè nan jou k ap vini yo la pou wè pa gen. E bon, te deja gen ensekirite Ayiti, men ensekirite a double paske majorite moun sa yo ki te gentan la pran, ki di w, ok, sa l fè, l fè yo reziyen yo pran wout sa, yo depanse tout avwa yo. Kounye a yo rive anba, moun nan gen entansyon pou l tounen ankò, l ap fè nenpòt vye kou pou l tounen ankò. Men m t ap tann yon Ayisyen t ap pale, yo te depòte l, li di li menm li pap rete. Sa vle di li menm, kèlkeswa jan sa ye, menm 2 semèn li pap fè Ayiti ankò. Ebyen sa, imajine, nèg sa pa gen kòb, si l jwenn fè yon kou, l ap fè kou a. Oh wi. But nèg sa, sa ka rive tou, li gen ti resous, li gen fanmi k ka bakòp. Men gen de moun, mesye, moun nan kite Ayiti, and nou konn kòman peyi etranje an ye, pou l te ka rete pou l ta sibveni a bezwen l, li oblije kòmsi m ta di w inyore fanmi Ayiti. Paske jeneralman tout nèg ki renmen fanmi anpil, depi w nan peyi etranje a, li trè difisil pou ou pou avanse. Oh yeah. So, ou toujou gon moun, like, ou toujou gon moun w ap take care, anpil fwa bagay yo se pa bon yo bon vre. Imajine yon nèg ki te nan sitiyasyon sa, ki pa t nan pale a fanmi l, ki retounen, li pa gen rad, li pa gen lajan, li pa gen anyen nan men l. E ou imajine tou, lè l te Ayiti, li te vann tout sa l te genyen tou pou l al swa Chili oubyen Brezil. Tè, Ou konprann sa m di w la? Kounye a, ti tan l fè l travay Chili, Brezil lan, li sanble kòb lan, li pase anba raje a, gen moun ki depanse 6, 7, 8 mil, 10 mil dola, sa depan kijan, a konbyen fanmi ke l ye. Epi tou, ou voye l Ayiti kounye la, li pa gen anyen ditou. Li menm jan avèk moun ki te Matisan yo. Ou konprann sa m di w lan? Moun nan te deja pa t gen yon bon kay, yo tire sou kay moun yo, yo tire yo, yo boule kay yo, epi yo pèdi ti kay, ti bagay sa yo te genyen, ti, ann di, moun nan pa t menm gen yon vi, kounye la l vin pa gen vi sa ditou. Ou konprann? Menm vi l te genyen an, nan ti kay bare a tòl lan, menm genyen l pa genyen l ankò, kounye la l al nan sant spòtif de Kafou. E menm bagay lan. Ok, bagay yo tris, bagay yo tris. Men monchè, men m ret kwè, m pa gen, gon mizik k ap pase. M pa gen fanmi ki fè wout lan, men m gen zanmi ki fè wout lan, men moun yo di m bagay yo tris nan moman la, bagay yo tris. Bon,